Mesye dam lasosyete, kòman nou ye? M vin rakonte nou yon ti istwa la ki sot rive m kounya la. Men, istwa a tèlman tris, m pa ka rete san m pa esplike nou. Paske se nou menm ki pa m. Paske si yon bagay rive m, fò nou konnen l tou. Men, m ap mande nou pou nou eskize m, paske istwa a ka bay dlo nan je, paske l vrèman tris. Mwen menm, k ap soti, ki pral pati, m fin mete rad sou mwen, m soti deyò a, m al kanpe pou m tann bis. La menm vre, gen yon bis ki vini, li pran m, e l ap mennen m kote m prale a. Nou pa mande m koze moun yo. Bis la pran m. Bis la, chofè a kòmanse lage vitès. Chofè a ale, l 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 ale. Lè m di nou sa, chofè a kouri, l kouri, l kouri, l kouri, l kouri, l kouri. Chofè san kanpe. Se vitès, retire vitès, antre vitès, retire vitès, chofè a ap fè. Mwen menm kote m chita m pa di anyen. M gade m wè chofè a kòmanse ap kouri. Menm koub yo lè chofè a pral pran, chofè a pa ralanti. Se chhh, chhh, e konsa m wè chofè a pati kouri, kouri, kouri. Mwen menm kote m chita la, m ap friz. Kè m kase. Chofè a se antre vitès. Lè m di, chofè a se kouri. Antre vitès, retire vitès, antre vitès, retire vitès, antre vitès, retire vitès. Chofè a kouri, l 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 kouri. Lè m di nou sa se chire chofè a chire wout la. Ebyen, lè m gade m wè m rive wi.